Tande m, si w gon bagay w ap di, jis di m sa w ap di an. Pwòp timoun 2000, mari m sesi sela, sa l ye? Ban m di w yon pwoblèm. Ou wè lè m ap pale w de mari sa a, se yon pwoblèm? Woo. Depi m pale w de mari w de. Lè m di kisa w gen bezwen di m egzakteman? Ki kote w wè Nayou a ansanm a Ronel e kisa y ap fè? Ebyen m pral montre w cheri m nan. Men, men prèv. Men bon zen. Mwen sou mwen serye. Men sa se Nayou, se rad sa Nayou te mete jodi an soti la, sa se Ronel. Se rezon sa k fè l te di m l al rankontre mennaj li an. Non, se pa vre. E pa vre! Kisa? Se pa vre. Ou wè, ou wè aswè a la, Nayou pap dòmi anndan, ou wè kay la pral pran dife. Non, pa di m sa non. Pa di m sa non, Landy, pa di m. Kisa? Nayou ki fè m sa? Non, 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 Landy, pa di m sa. Vini, vini, e pwofesyonèl ou ye, ou ka jere bagay la jan pa w. Chita, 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 monchè. Chita, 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 chita. Ban m di w pawòl, ban m di w, tande m non. Oh, oh, e mwen m toujou gen zye yo pou ou. Si e konsa m pap jere l pou ou non. Oh, oh. Tande, tande. Poze w, tande. Poze w, ou gon jan w pral jere sa, menm Ronel ap sezi. Kòman m pral jere sa? Kòman m pral jere sa Landy? Nayou pwòp kouzin mwen Ronel mari m anndan kay lan. Ti kouzin mwen! M te pale w, se paske w pa tande m wi, e paske w pa tande m. Jere sa, wè menm kwè l ta vin la, menm ke vin l ap vin a menm rad la, menm kwè l ta vini ou menm rete sou pwofesyonèl ou. M konnen ou konn jere sa byen. Ki kote, nan ki ang, nan ki okazyon w wè yo? Ki kote? M ap di w ankò. Bon ti sa m moutre w ou gentan ap fè tout aksyon sa yo kounya w vle pou m di w ki kote? Ronel mechan, Ronel merite lanmò! Silvouplè oh! Non, pa fè sa non. Se pa vre. Tann yo. E w ap kenbe yo. Pase gon jou k p ap pou yo. La w ap kenbe yo. Poze w tande cheri. Poze w tande. Konnen baz mwen wi, m pap kite anyen ri, anyen mal pou nou tande cheri. Ok, e zen an m te vin ba ou m pa rete non. Bon poze w cheri. E ti zen an m te vin ba ou, paske w pa t tande, nan m fè w wè verite a kounya nan de pla mwen. N a pale tande. Pa pale pran non. Ok, dakò, pa gen pwoblèm. Dakò cheri. Bonsoir. Bonsoir. Bonswa kouz. Bonswa Nayou. Ou gentan rantre? Wi mwen gentan antre wi. Kote k gen chenn pa gen kou. Gade bèl moman Ronel prive mwen. Men kòman sa? Bon Ronel pa bezwen w. Bay bouda w de tap. Pran lari a cheri. Vi a e sa l ye. Oh ok. Ronel pa bezwen m sa vle di pran lari a. Wi, jan w ye la wè w nan yon relasyon la. Oh ok mèsi pou konsèy ou. Ebyen ok dakò. Mwen nan chanm nan m al fè w repoze. Dakò Nayou. Dakò. Jodi a menm byen kontan ke ou vini wi mon chéri. Depi aprè map rele w, m pa jwenn ou men kòm lè m resi jwenn ou, ou resi vini menm sa fè m plezi menm. Monchè, dènyèman m pase lakay ou an, monchè m jwenn a madanm ou. Madanm ou ap esplike m de seri bagay terib. Monchè, sa lap di m yo m pat imajine l de ou ke ou te ka reyaji konsa paske pou jan w konn di m ke ou renmen madanm ou anpil men ki mizè w pase a madanm ou, pa gen pyès moun, pyès fanm sou latè ki ka vin enpeche w ap mal viv ak madanm ou. Madanm ou di m ke ou pa vle manje nan kay la, Ronel parèt sou li. Li di dèfwa l konn gen dyalòg renmen Ronel, Ronel pa ba l tan. Li di kòmsi se yon moun ou lage, yon kay kòmsi san valè, kòmsi pa, pou li menm li di ke li pa gen okenn valè devan zye Ronel. Mwen di men yo, jere tèt ou men, m ka konprann, ti fi la vini sèl, si w ba l yon de bagay ou fon sòti avè l men, men jere tèt ou men, jere tèt ou men. Se pa sa w te di m, ou te di monchè, mwen tèlman lè m ap di w men yo, gade sa w ka fè men, si w ka gentan jere ti pitit la, mwen di a monchè, m renmen madanm mwen anpil men, gen de bagay m pa pral fè sou madanm mwen paske m respekte madanm mwen men, sitou se kouzin madanm mwen men. Yo men, m swete men ou tande m men yo, jere bagay ou men, pou w reganye konfyans madanm ou. Bon, an efè Peter, M apresye jan w pale avè m nan menm. M apresye sa anpil. Men mwen menm pèsonèlman m pa konn sa k ap pase. Ou wè sa m di w la? Se vre dam nan konn mande m dyaloge men m pa janm swiv sa. Bon, kòm e patnè m ou ye menm, e blòd mwen ye, ou sanse yon frè pou mwen. Ou wè sa m di w? Men m pwomèt ou m ap diskat tout bagay. M pa ta kwè menm. M ta kite yon ti 2000 menm. Pou kraze yon relasyon menm. Se yon relasyon konsa menm paske se pa se pa 2 zan ou pran pou gen relasyon sa. Paske m konn demwazèl la lontan ansanm avè w, m konn ki mizè menm. Ki baton manzè pran nan men papa l manman l menm, ap bay manti menm. Hein. Yo menm jodi a menm yo se pa sa ou menm ta dwe remèt demwazèl la menm. Yo, paske m ap gade dam nan menm yo, ou wè, ou wè dezolasyon menm, ou wè lavi fini an nan figi madanm ou menm. Yo, yo, jere tèt ou menm. Jere tèt ou. Men an efè jan m di w la ras, m ap m ap jere tout bagay. Yo, m ta swete sa. M ap jere tout bagay. M ta swete sa. E m ta swete next time menm m rive m al kay madanm ou, ben si l ta rele m tou menm pou di m yo tout bagay diskat ansanm avè w menm. M panse l ap di tout bagay, ok? M panse l ap di tout bagay, ok, antre nou madanm. M al repran vi m menm jan m te ye a madanm. Yo, m ta swete sa. Antouka patnè m, bon, se pou sa m te envite w la menm, yo, paske m gon bagay m pral regle menm. Yo, m ap ba w pri menm. Enben, pa enève non. Yo, ok. M ap fè yon ti koze la tou. Ok, frè. Ok, frè m kontan wè w papa. Ok, bon. Mèsi anpil freo. Dakò, papa. Yes. Sa Peter di m yo la, tout se verite yo menm. M rive nan yon pwen m pa ka kontwole m vre non. E ti madanm nan m pa bay ti madanm nan tan. M pa dyaloge avè l, m pa sòti avè l. M pa konn depi kilè m pran plezi a madanm mwen Tamara non menn. Ay tout tan m kounya se pou Nayou. Bagay sa fò m fini an sa. M ap oblije di m p ap kapab kontinye a bagay sa. Nayou, kisa w konte fè pou vakans lan? Bon, sa m konte fè pou vakans lan, ou konnen e vakans. Vakans rete vakans. Se al pran ti plezi pisin mwen. Vrèman? Ou pa konte met anyen nan tèt ou kòm yon metye, tou sa? Ah! N a gentan pale de sa. N a gentan pale de sa? Wi. Ok. Epi poukisa e kesyon sa ou vin poze la? Si se pou sa m chache kesyon an pou m poze w. Oh! Ban m di w yon bagay. Nayou, kisa w panse de yon nèg k ap twonpe madanm li avèk yon lòt fanm? Oh! Sa se yon gwo kesyon wi. M panse se kouzin mwen ye. M ka toujou pataje ide m yo ansanm avèk ou. Non, ou ka toujou pataje. Li pa yon pwoblèm non. Ok. Pou mwen menm kòm mwen menm m pa nan sitiyasyon an, si m ta gen yon nèg l ap twonpe m a yon fi, m ap kite l, m ap kite l a fanm nan. Pou m pa soufri pou gason kounya. Oh! W ap kite l pou lòt fanm nan? Wi! Enben kisa m kisa w vle fè? Kisa w vle m fè mwen? Ok, dakò, m konprann ou. Men m panse ou pa bebe ou konprann sitiyasyon m ap viv isi a non. Ok. Ou konprann kòmsi ou wè fwaye m tèt anba. Si, antanke kouzin mwen, m ta vle mande w yon sèvis, w ap ban mwen li? Tankou kisa? Siveye chak ti jès, chak ti pa Ronel fè, avèk kiyès l ap pale, avèk kiyès l ap rantre sòti. M panse w ap ka rann mwen l, non? Humm! Ban m sèvis sa ou se yon gwo sèvis li ye. Men m panse se kouzin mwen. Wi, mwen konn sa, ou pa t bezwen menm repete sa. Sèvis sa ka gen lanmò ladan. M panse sa ap rete antre mwen menm avèk ou, non? M ta swete ou kenbe mo w. Kenbe dan kòman? Wi, ou menm ankò ka vann mwen. Non, Nayou, se mwen menm ki mande w yon sèvis, non? M panse si m mande w sèvis lan, se paske m konnen m ap ka jere l. Dayè m pa ti bebe. Se granmoun ki non. Ok, m fè w konfyans. M ap ede w. Mèsi paske w chwazi rann mwen sèvis. Pa gen pwoblèm, se kouzin mwen ye. Men la sèl choz, si se ta yon fanm ki mete m ap viv sitiyasyon mwen viv lan la, ki ta fè Ronel ban m do, kraze tout pwojè ke nou te genyen, m panse legliz ap twò piti pou m kite pou m al chèche konnen plis toujou e pou m bay moun sa a sa l merite a e mete l chita nan plas ke l merite a. M espere tou senpleman w kapab ede m jere sa. Wi, m ap ede w. M pwomèt ou. Mèsi. Sa ap rete antre mwen menm ansanm avè w. Ronel pa oblije okouran. M ta swete sa. M di w sa ankò. Ebyen oke, pa de pwoblèm. J'ai confiance en toi. Dakò. Mèsi. Epi m te gon bagay wi m ta pral regle. Dakò, ok. M te kontan fè ti pale avè w. Dakò cheri. Dakò. Gade Nayou avanyè la k sot an pwovens. Ti twalèt li poko menm sèch epi kounya li konprann li ka vin pran nèg moun lap news may mwen ok lap edem jere sa. Ti benbèch an pwovens ki poko menm menm ka pase dwèt li nan je l wi. Ala ti bouzen frekan papa. Ebyen, m avè l, m ap wè kiyès ki pi gran. Antouka. Sa lap di m yo m pat imajine l de ou ke ou te ka reyaji konsa paske pou jan w konn di m ke ou renmen madanm ou anpil men ki mizè w pase a madanm ou pa gen pyès moun, pyès fanm sou latè ki ka vin enpeche w ap mal viv ak madanm ou. Ah. Sa gen la chérie? Ah, yo fèm pantan. Kòman la yo fè w kontan? Ah, nou fèm pantan vre wi. Sa gen la chérie? Ah. Kanpe la nan. Kòman pou m kanpe la? Fò kanpe, banm di w. Bon, Nayou, pou m onèt avè w, jodi a m deside pou m mete fen a tout sa n ap fè yo la. Kòman fen nan tout sa n ap fè chérie? Ou serye? Pa jwe jwèt timoun piti. Nayou tande, tande, tande. Tande kisa? Mwen menm avè w, nou te gen yon, bon m kapab di yon amitye. Jis yon ti senp zanmitay. Senp zanmitay ou serye cheri? Ah. E poukisa w fè sa w fè la? Kòman m fè sa m ap fè a? Tamara soufri twòp. Ou pa wè sa? Tamara soufri. E mwen menm, sa w vle di la menm? Ann kite sa tonbe. Kòman kite sa, cheri? Pa fè sa. Nayou. Non, pa fè sa. An nou kite sa tonbe. Poukisa kite sa tonbe? M renmen Tamara. Mwen, mwen, m renmen w mwen menm. Ou pa renmen m ankò? E pa kesyon m pa renmen w. Men, an nou kite sa. An nou bay sa vag. Pa fè sa cheri. Silvouplè. Non, Nayou m pap kapab. Non cheri pa fè sa. M pap kapab. Nayou. Non. Nayou m pap kapab. Ak tout moman sa yo m fin pase avèk Ronel, se konsa l fè m menm? Se konsa l wè l ka reyaji? Nan ki enkonsyans mwen pral ye la menm? Ok. Chak jou ou leve, ou sòti ou antre, se gras a Bondye. Si ou pa sou kabann lopital, ou pa pami moun k ap kriye nan moman, ki pa ka konsole, se gras a Bondye zanmi. Byeneme, li lè li tan pou fè lapè avèk Kris, paske pi bonè se granm maten. Sispann di wa gen tan. Byeneme, ou menm jenn gason k ap fè zak malonèt, li lè li tan pou remèt Jezi lavi w, paske deyò a pa gen anyen. Papa w te padone peche lòt kriminèl yo pa fè anpil peche padone pa m yo alelouya Papa w te padone peche lòt kriminèl yo. Ou menm jenn fi k ap fè sa k pa nòmal, Bondye renmen w, li vle chanje lavi w. Ou menm jèn fi, jèn gason, sispann kraze fwaye moun. Jezi renmen w, li vle chanje w. Paske avè l, ou ka vin yon moun ou pa t espere. Ou ka vin yon moun ou pa t menm swete w te ka ye. Gen plas pou nou tout nan wayòm syèl la. Di wi, lè ti fanm ou tap pale m lan menm, ti ta Bondye di w gen pou w marye avè l la menm. Kòman pwojè sa ye frè m? Wideline? Tout bagay tonbe nan dlo wi frè. Sa k pase? M konnen vye fanm fòl yo ba l pou Nayou a papa. Li kwaze ansanm avè m pandan m ap planifye ansanm avèk demwazèl la. Manzè kraze tout bagay. Ki kaka w ap di la menm? Ou pral marye, ou gen madanm ou pou marye, mennaj ou, fiyanse, tout bagay pou marye, ou al kite yon moun, yon enpav konsa kraze relasyon w menm. Baz, depi lè sa m pa janm wè Wideline, m rele l nan telefòn li pa pran apèl mwen. E Nayou a menm m pa janm kwaze avè l. E m met nan tèt mwen si m ta kwaze avè manzè fò m ta souke l. E sa yo toujou di, mache chache pa janm dòmi san soupe. Depi nou bat bounda nou fò nan travy. Mache chache sa monchè genlè se nan yon dife m tonbe menn. Chaje. Jan w di m nan la menn. Bagay yo dwòl wi. Epi malgre m ap kalme l menn, m ap kalme l m ap di ale n ap ale, ah e tenten l ap pale. Epi nan menm m rele l, m ap eksplike l menn li pa vle tande m. E joure l ap joure m, l ap di m yon pakèt bagay ki pa nan sans yo. E jiskaprezan m pa ka tande l. E mwen menm papa m pa t ap kite sa pase konsa non papa. Ou konnen m pa nan bagay sa yo. Ou konnen si m te nan bagay sa yo, m t ap fè Nayou tounen yon gwo manman bèf menn. Bagay tounen manman bèf monchè, m pa t ap pèdi maryaj mwen, fiyansaj mwen pou yon enpav konsa brother, e sa m vle di w mwen menm. Oh oh, sa w vle m fè menn? Ou pa gen zanmi menn, mete yon zanmi w anfas fanm nan menn ki pou defann ou. M pa wè l non menn. Ou pa gen nimewo telefòn li, ou wè l, sa w bezwen wè l? Rele manzè nan telefòn, li pa resevwa apèl mwen. Li gen dwa mete w sou lis nwa menn, ou ka rele sou yon lòt, ou ka kontakte l sou yon lòt telefòn menn. Èske se tout nimewo telefòn li ka mete sou lis nwa? E anplis lè w di si m pa gen zanmi, ki zanmi m pral eksplike? E sèl ou menm m te konn eksplike afè m papa. Apresa w konnen m renmen eksplike moun afè m. Ebyen, w ap ban m nimewo telefòn manzè menn. M ka ede w, m ka jere sa byen pou ou wi. Ki pa chalè, m ap ba ou l, men m ka touye w aprè. Sa k fè sa? Oh, si se pou al pran fanm nan men, fanm sa m tèlman renmen papa. M ka touye w pou li. M pa konsa non frè m. Ebyen pa gen pwoblèm non menn. Kòm ou di w ap ede m, ou se patnè m, ou se zanmi m menn. Men n ap jere sa wi menn. Yon relasyon frè, yon relasyon ki kraze konsa menn li pa fasil rekonstwi non menn. Ou gen mennaj ou pral marye poutèt yon enpav epi w al kraze yon relasyon konsa menn. Epi lòt vye fanm nan papa e lajan m li t ap manje wi. Ay manzè pa janm gen tan pou mwen bagay sa yo men lèm relel nan telefòn li toujou okipe pa konn kisa lap regle jou m te kwaze ansanm avèk manzè avan li te fè diskisyon sa lè map pale avèl m te voye kòb pou li map dil li pa dim mèsi bagay sa yo m tande li dim li pa gen tan kouzin li al travay se li menm ki nan kay avèk nèg la poul fè sesi poul fè sela. Se sa k pou toujou rive nou depi n twò jènjan. Depi n wè enpav yo lan lari, mache prete rad moun pou yo mete, pou y al fè chalè, epi nou menm nou pran ladan yo. Wè mwen m bòde sèl mennaj mwen. M al anpil enpav bay mennaj mwen gen tan pou mwen, m gen tan pou li. Ki bagay, ki relasyon ankò? Lè w ap fè jaden, sa w plante a ou ta toujou vle pou l reyisi. Men lè w gade, li konn soti yon move plan. Lè w wè fanm nan nan lari, ou wè bèl ti bagay menn. W al koze, ou panse ou fin rive, epoutan. Ou pran nan sak tèt anba. Se sa. Wi, men ti manman epav ou a wi. Eskize m.